Bonsoir tout moun, kòm anpil moun toujou ap mande kòman m pran swen cheve m, etan done ke yo konnen ke m pa ka ale nan douch pou le moman, epi m sou chèz woulant, men kòman m pran swen cheve m, yon kivèt pou m mete tèt mwen, m kouche sou kabann nan sou vant, epi yon lòt resipyan ki gen dlo, sa yo se chanpou avèk rens ke mwen itilize. Epi la, yo vide dlo. Nou vide dlo, paske se manman m ki lave cheve pou mwen, li koule tèt mwen anpil, nou konnen tèt mwen pa koule fasil, akoz m pa ale nan twalèt. Lè m konn ale nan twalèt, lè twalèt la adapte pou mwen, m konn chita, m fè l pou kò m. Men etan done konnya, swit a operasyon m sot sibi a, se konsa nou fè l. Nou pase yon premye chanpou, nou gen yon kivèt k ap resevwa dlo a, yon lòt resipyan ki plen dlo, epi yon bòl pou nou pran dlo a. M ap mete chanpou toujou, paske cheve m pran, sitou nan premye chanpou a, li toujou pran anpil, anpil, anpil chanpou nan premye a, paske nou konnen grès epi salte. Jeneralman, m lave cheve m chak mwa. Ok? Se chak mwa m lave cheve m. Donk la, m ap fwote cheve yo. N ap rense. Nou wè sa k ap fèt la, guys. Donk, se konsa m pran swen cheve m. Sa se dezyèm chanpou a. Dezyèm chanpou a toujou, toujou kimen rapid. Depi w fin byen bay premye chanpou a, dezyèm nan toujou kimen rapid. Si w nouvo sou chanèl la, m swete videyo sa se yonn nan rezon k ap koz ou abòne a chanèl la, paske m se yon wheelchair user person, jan anglè a di la, m se yon moun ki sou chèz woulant. Donk, moun yo toujou ap mande kòman m lave cheve m, kòman m pran swen cheve m. Jodi a, m pote l pou nou. Ok, guys. La m te fin bay 2 chanpou yo. Kivèt la te plen. E dlo a tou ki nan lòt resipyan an te fini. M al chèche dlo epi l al jete premye kivèt la. Se toujou menm chanpou, menm rens konpayi sa ke mwen itilize. M te konn itilize pwodui oliv lè m te Repiblik Dominikèn. Men depi m vini isi a, se pwodui sa mwen itilize. Yeah, cheve yo pran anpil, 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 anpil rens. Rens la, li m pa konn sa k pase, yo pran anpil rens. Se konsa. Guys, se konsa nou pran swen cheve yo. Moun ki poko abòne ak chanèl la, abòne. Sa ki poko abòne avè m sou TikTok, se Eugilda Amboise. Sou Instagram, Amboise Guy. Epi apre videyo sa, guys, m gen entansyon fè yon kesyon a repons. Paske plen, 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 plen moun ki nouvo sou chanèl la e ki poze m anpil kesyon. Donk, m ta renmen, m pral fè yon videyo pou m kapab reponn kèlke kesyon pou nou. Antretan, moun k ap gade videyo sa, si nou gen kesyon, nou mèt poze yo swa sou Instagram oubyen nan kòmantè YouTube. Instagram nan se Amboise Guy. Nou mèt poze kesyon yo. Epi, lè m fè Q and A la, m ap reponn tout kesyon yo. Ok, guys. Cheve yo gentan fin pran rens, kounya nou pral demele yo avèk pandan l gen rens lan pou yo pa pi di. Paske si w al rense yo san w pa demele yo, y ap pral mare nèt, y ap pral fè mal. Donk kounya n ap jis rale, manman m ap jis rale yo pou mwen, pou l kapab, pou yo pa twò di. Nou wè? Wè? Nou imajine se rense m te fin rense la avan m rale cheve yo. Donk se konsa nou fè bay yo. Nou rale cheve yo. Lè m able pou m ale nan douch pou m lave cheve m, m ap ban nou yon lòt vlog lave cheve nan yon lòt fason. Epi sa se moun ki lave l pou mwen nan videyo sa a, se manman m ki fè l pou mwen. Nan lòt la, se mwen menm k ap fè l. Paske lè m al nan douch, lè doktè ap ban m otorizasyon pou m al nan douch, epi se cheve yo te rèd, nou ka wè sa nan vizaj mwen. E lè doktè ap ban m otorizasyon pou m al nan douch, m ap gen pou m filme yon videyo pou nou kote se mwen menm pou kont mwen k ap lave cheve m. Ok guys, enjoy ti videyo a, abòne avèk chanèl la, kite kòmantè si w ta renmen m fè yon lòt videyo kote ke m ap pran swen kò m yon lòt jan, si se dan, si se vizaj, si se benyen, fè twalèt, sa l ye a. Nou mèt mande m videyo a, mwen menm m ap fè l pou nou guys. Cheve yo rèd. Men depi yo fin demele la tou, yo tou bon. Pwodui m itilize pou moun ki pral mande yo, se pwodui cheve, lwil avèk pomad ke m prepare nan pati 2 vlog la. M ap prezante nou pwodui ke m itilize nan cheve m lè m fin lave yo, ke m itilize kotidyènman. E lwil avèk pomad, se mwen ki prepare yo. Donk, si yon moun ou ta renmen achte, ou mèt rele nan 857 277 23 92 pou kapab fè kòmand pomad avèk lwil cheve pa w la, pou kapab grandi cheve w. Si w ta renmen cheve w menm jan avè m an sante epi long, ou mèt klike nan ti charyo a. Donk guys, nou gentan ap rense. Lè m lave cheve, e m toujou pran swen pi koule tèt anm anpil, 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 anpil. Paske nou konnen tèt anm pa koule fasil. E granmoun yo toujou di w fò w koule tèt, koule tèt bon, bagay sa yo. Donk se rense n ap rense, nou fin bay shampoo, nou fin bay rens. Kaziman, sa fini, wi. Se jis rense. L ap byen rense, toujou koule paske se ti dlo tyèd. Toujou pran anpil tan pi koule tèt la paske tèt la pa koule fasil. Epi, yeah. Donk, tout moun ki ta renmen m fè lòt videyo, si gen lòt videyo ke nou ta renmen m fè, nou mèt mande m ni, depi l posib, m ap ban nou li, e si l pa posib, m ap pran randevou avèk nou. Mèsi paske w t ap gade, n ap wè yon pwochèn fwa. Bye.